Bienvenue dans Monte Niveau, yon podcast pa Dorim k ap adrese l ak tout gason ki toujou ap chèche plis, aprann plis e amelyore mantalman e fizikman. Yo! Sou konbyen epizòd nou ye la? 10! Siman 10, m gen lontan m pa fè podcast. Sa k pase? Chanm mwen la gen travo k ap fèt. Kidonk men, m oblije pa ka parèt devan studio a nan chanm nan. Kidonk men, se la jodi a nou pran l. Epi tou, m ap fè w konnen ke podcast Monte Nivo yo, m ap toujou fè yo men. Franchman, bagay sa te manke m. Chak lendi, n ap jwenn podcast. M pale de bagay di nan podcast yo, mesye. On bann sekrè, sitou sou fanm, al nan playlist podcast la, epi tou, n ap jwenn sa nou merite an. Franchman, videyo jodi a se pral purman devlopman pèsonèl. Kisa w fè le maten menm? Le maten, se pi bon fason pou ka kòmanse jounen w. Si w kòmanse l mal, frè m, tout rès jounen an ap mal. Si w pa kòmanse l avèk yon mindset pozitif, si w pa kòmanse l avèk de seri de etap pou ka avanse w nan pwojè w, kidonk frè m, w ap gache tout bagay enpòtan ou te ka fè pou ka avanse w pi prè objektif ou. Premye bagay pou konnen menn, ou sipoze gon woutin matinal. M di sa tout tan. Se youn nan bagay pou pa genyen. Kidonk menn, ou pa sipoze fè erè sa le maten pou pa gon woutin, yon bagay k ap prepare w fizikman, mantalman, epi tou pou ka la atake jounen w. Sa k gen nan woutin matinal la? Se anpil bagay menn, tankou la meditasyon, ou ka fè lekti, ou ka priye, eksetera. Tout bagay ou konnen k ap mete w nan yon bon mindset. Donk se premye erè pou pa fè, se lè ou pa gen yon bon woutin matinal. De seri de abitid ou mete an plas ki ap pèmèt ou vrèman disipline. Ban m di w, motivasyon pa anyen, men lè w konnen w gon woutin k ap ede w avanse, w ap toujou fè l paske abitid pozitif se pi bon bagay pou w ka fè siksè. Dezyèm bagay pou w pa fè le maten, se kouri pran telefòn ou pou w ap gade. Nou tout fè erè sa, menm mwen menm m koupab, men m batay anpil pou m retire move abitid sa. Otomatikman m leve, pou m konnen m pa nan telefòn mwen, epi tou m al kouri sou woutin mwen. Otomatikman ou fè tout ti woutin ou nòmalman, w ap gen tan pou telefòn ou, m garanti w. Jounen sa, li p ap pwodiktif menm, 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 menm. Otomatikman ou leve le maten, ou pran telefòn ou zanmi m, ou la pou 4 èdtan sou kabann nan. 2 zèdtan minimòm. Pa fè erè sa pou kouri pran telefòn ou monte sou TikTok, Facebook, YouTube, menm videyo m yo pa gade yo le maten. Depi nou gen afè nou pou n regle, pa gad videyo. Ok mesye. Twazyèm erè pou pa fè le maten, se lè ou te mete yon alam ki pou leve w a 6 è a 8 è, yo, ou just snooze sa. Ou just pase tenten sou li. Yo, li pa bon men. Ou kòmanse jounen w avèk yon echèk yo, non men. Non. Gade yon echèk, gade yon negative vibe ou voye. Non men. Otomatikman ou mete yon alam fon jan pou ka leve, pou ka batay avèk lavi a. Otomatikman ou peze bouton snooze lan frè m, ou gentan bay tèt ou yon kalòt, batay a pwòp tèt pa w. Se yon challenge kont tèt ou, se tèt ou avèk pwòp tèt pa w ankò. Gen de vwa nan tèt ou. Yonn k ap di w, rete kouche, m konnen l tou. Men gen yon lòt vwa k ap di w, leve kanpe, ou kapab. Koute vwa sa, m konnen l di w, but koute l. Ok frè m? Pa fè erè sa, lè w mete yon alam pou w leve, ou konn lè ou ta sipoze leve pou regle afè w, aprè sa pou gen kont tan w pou regle afè w. But ou still rete sou kabann nan. Ya, kabann nan dous le maten, men fò w leve, granmoun, gason ye. Katriyèm erè pou pa fè le maten menn, se pa pran swen kò w. Yo, sa fè pati de woutin nan tou. Fò tout bagay sa yo anglobe tout detay menn. Li vrèman enpòtan pou lè w leve, ou fin fè ti woutin ou. An fen de woutin, ou benyen, ou met pafen sou ou, ou met kò w byen nòmal pou w ka byen atake jounen w. Pa bliye pran swen kò w, ok? Se machin ou li ye, kò w, pran swen kò w, se tanp ou, ok? Li vrèman enpòtan pou w ka pran swen kò w. Epi tou, senkyèm bagay, erè pou pa fè le maten, se bat laponyèt baz. Se yon lòt bagay negatif ankò. Ou leve ak tout enèji sa sou ou, kounye a ou gaspiye l. Non men, m konn gen anpil nèg bagay sa yo yo adikte avè l franchman frè m. Si ou konnen w ap leve le maten, w ap bat laponyèt, ou p ap regle anyen nan jounen w. Frè m, tanpri men, li vrèman enpòtan pou pa fè jan de bagay sa yo le maten baz. Sinon, ou cho, ok? Move abitid sa, retire l. Epi tou yon lòt bagay ankò pou pa fè le maten menn, se rete grangou. Otomatikman ou pa gen bon sante, frè m, ou cho. Kidonk menn, fò w byen jere kò a. Yon bon ti aliman, m pa konnen, minimòm se yon fig menn pou ka kenbe enèji, pou ka regle afè w. Ou p ap janm a 100 pou 100 potansyèl ou, si w leve le maten ou p ap pran, eksetera. Si w gen dyèt ou, ou gen lòt bagay w ap regle, ok, ou gen yon objektif, men. Fon jan men, pa kite parès pran mwen, sa konn rive m, m konn gen bagay la pou m manje, pito m pa manje l. Non men, otomatikman ou manje, w ap byen anfòm pou al atake sa k pral gen pou wè jounen an. Antouka men, se fen epizòd la, si w te renmen l, pa bliye ba l yon like. Yo, sa fè lontan m pa mande like. Epi tou, fè m konnen èske nou te renmen epizòd sa. N ap wè demen pou lòt videyo oubyen aprè demen. Sa depan. Babay.